Èske w panse mennaj ou ta sipoze gen priyorite sou fanmi w? Bebe, m ka di wi, m ka di non tou, bebe. Nan ki ka, no, mennaj ou oubyen mari w ta sipoze priyorite sou fanmi w? Pa egzanp, bebe, si ke ou fèk antre nan yon relasyon, right, m pa di pou gentan mete moun sa kòm priyorite sou fanmi w, right? But, si ke ou gen yon relasyon, I mean, ou vin marye a moun nan, la, ou vin fonde yon fanmi, and of course, fanmi sa sipoze priyorite sou, no, fanmi ke ou di a. Gen yon diferans ak fanmi ke ou sòti an, avèk fanmi ke ou vin kreye an. Paske ou sòti nan yon fanmi, kounye a l ap vin kreye pwòp fanmi pa m. Yon egzanp m toujou pran, baby, sou manman m ak papa m, èske ou panse moun sa yo bay lòt moun priyorite sou yo, sou fanmi yo genyen an? Non, paske menm m toujou jwenn manman m, papa m, tout sakrifis yo fè, yo fè l pou fanmi nou. Wè, yo fè l pou nou, yo mete nou an priyorite. Donk sa fè sa. Paske sa se vin fanmi ke yo kreye a. Donk si ke m vin kreye fanmi pa m, of course fanmi pa m vin gen priyorite sou fanmi ke m sòti ladan an. M sòti nan yon fanmi, now m vin gen yon fanmi ke m kreye, k ap vin pote non m, right? But m pa pral di ou bay mennaj, e pa paske mennaj la, you know, li pa yon relasyon non, but se yon relasyon ki ka kraze nenpòt lè, nenpòt kijan. You know, but imedyatman ou gentan gen yon fanmi avèk moun nan, e pa paske pa ka kraze non, but nou vin gen plis enterè. Sa ka sèvi bi, li ka wi, li ka non, sa depann nan ki sitiyasyon ke ou menm ou twouve w la. Ok, yeah. M dakò ansanm avèk sa w di an, baby. Gon remak mwen te fè nan sa w te di an, lè w te di ke fanmi ke w soti avèk fanmi ke w kreye an sipoze gen priyorite sou fanmi ke w soti an. M dakò paske toujou tande moun yo konn ap di, fanmi ke w soti a, e pa ou menm ki chwazi l, ou pa ka detèmine, e konsa w vin sou tè a. Epi fanmi ke w kreye a, sa se ou menm ki fè desizyon, ki di, you know what, m ap mete ansanm avèk moun sa pou nou fonde yon fwaye. So, ki vle di, yeah, sa se ou ki chwazi sa, so nòmalman li sipoze priyoritè w. Priyorite, yeah. Gon bagay tou, bebe. Fanmi m gen an gen priyorite sou lòt fanmi m nan pa vle di ke m ap nye fanmi ke m sòti ladan tou. Yes, exactement. Pa vle di ke m p ap, you know, si pou m sipòte yo, m p ap sipòte yo, oubyen si ke pou sipòte, pou fè yon bagay pou manman w, oubyen pou papa w, oubyen pou frè, sè w, m pral di w, baby, non, okontrè, baby. You know, imedyatman ke nou vin fè yon sèl, right, pwoblèm ou vin pwoblèm pa m, right? Imedyatman fanmi w vin gen yon pwoblèm, mwen dirèkteman, mwen vin gen yon pwoblèm tou, paske, you know, lefèt ke w vin gen yon pwoblèm, I gotta support you. Sa vin koz m pral sipòte yo endirèkteman, baby. Donk, sa pa vle di ke non, nou pral nye fanmi nou, oubyen non, nou nan bif avèk fanmi nou, m pral di, m gen fanmi m kounye a, m pa nan bagay fanmi sa. Epi tou, bagay priyorite a tou, se pa yon bagay ki pral vini, ki pral di, non, fò w fè chwa. Fò w chwazi, wi, fò w chwazi fanmi sa, fò w pa al apa timoun sa, fò w pa al apa timoun sa, yeah. Se just kòmsi yon bagay ki make sense, ki, I mean, ki lojik, ki vin montre ke, non, sa se fanmi w li ye kounye a, li vin gen priyorite, e pa sèlman sou fanmi, manman, papa, frè, sè, non, sou, you know, anpil bagay, you know, w ap toujou wè fanmi w avan, whatever sa w ap fè a. Paske tankou, like, tankou mwen menm, from my background, kòmsi jan mwen menm mwen te leve, te leve ansanm, epi nou te leve, like, konsa, right? So, kounya, pifò ladan yo gentan fè fanmi yo, you know, fwaye yo, gen timoun. So, m p ap janm mete sè m nan, m pa t ap janm mete sè m nan nan yon sitiyasyon oubyen nan yon eta ke si l ta gon bagay pou l fè pou timoun li oubyen pou l ta gon bagay pou l fè pou mari l, pou m expect ke pou l kite l epi just pou l vin rann mwen sèvis. Oubyen tou, si m ta bezwen yon bagay nan men l, epi timoun li ta bezwen l oubyen mari l bezwen l, pou m expect se mwen pou l te bay li. Ou konprann? Yeah, so m sipoze konnen ke kounye a moun nan gen fanmi l. So si e pou èd, li ka toujou ban m èd, men si moun pa l yo bezwen èd, l ap take care sa pou l take care avan for her family, apre sa pou l rive sou mwen. Anpil defwa tou, baby, e nan konsa kòmsi konn gen rayiman nan siblings, nan paran. Paske nan mank de konpreyansyon pou yo di, you know, moun nan gen fanmi l, se toutafè nòmal. Pou take care fanmi. Paske, yeah, sa sòti bò kot fanmi gason anpil, baby. Anpil. Oh my God. Imedyatman gason ap pran swen madanm ni, no, manman oubyen papa konn rayi moun nan, di konsa, oh, kounye a la m fin travay, pou travay m travay avè w, pou mizè m pase avè w, yon fanm w ap okipe. You know? Voilà. I mean, that's logic. Menm jan papa m t ap okipe w tou. Papa m te kite, no, bon, papa l avèk manman l li vin okipe w, se menm bagay la, you know. Pandan w ap di sa, se menm jan kòmsi sa, vèsè sa vin nan tèt mwen. L'homme quittera son père et sa mère et s'attachera avec sa femme. Sa femme, yeah. Ce qui veut dire, yeah, so pitit la w te fè a, pa janm gon, pa gon vèsè nan Labib ki di konsa ke pitit la w te fè a, li rete atache avè w. So, li pral atache avèk madanm ni. So, se konsa. Yeah, gen anpil egzanp ki montre sa tou, baby, paske, pa egzanp, sè m nan marye, right? M pa ka respect si m al lakay sè m nan, si l ap Pa egzanp, l ap prepare yon manje, pi bèl plat manje a, mwen l pral bay li, you know. Oubyen pou l sèvi w avan. Avan, ke l sèvi mari. Ke m sipoze tann lè mari moun nan fin sèvi, apre sa, si gon ti rès, yo ban m sa ban mwen an. Ok guys, fè nou konnen kisa w panse, èske fanmi w vin gen an ta sipoze gen priyorite sou fanmi ke w sòti ladan an?